Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a mwen gen yon videyo ki vrèman enpòtan pou nou menm. Videyo mwen gen pou nou jodi a se kote mwen pral pataje yon resèt natirèl ansanm avèk nou pou moun k ap soufri ansanm avèk maladi emoyid. Si toutfwa ou se yon moun k ap soufri avèk emoyid, kit li te enteryè oubyen eksteryè, ou kapab rete swiv videyo sa paske ou pral jwenn gwo solisyon ansanm avèk emoyid ou a. Si ou se yon moun ki fè emoyid, m ap mande w pou evite manje manje ki genyen piman ladan l. Li pa bon pou ou ditou. Lè ou manje l konsa, lè konsa ou eksite emoyid la, lè w al twalèt, w ap genyen gwo pwoblèm. Epi toujou manje manje ki genyen fib ladan yo, sa nou rele fiber a. Manje manje ki genyen fib ladan yo, tankou sereyal ki gen anpil fib, manje fig mi, bagay sa yo y ap ede w pou kapab twalèt trè byen. Rete lwen jenjanm tou, paske ou konnen jenjanm lan li menm li pike. Sa, lè pou ale pou al fè nimewo 2, sa nou rele twalèt la, l ap vin yon ti jan ba w pwoblèm. Lè ke ou gen moun lè l al twalèt li konn bay anpil san. Sa pral depan de ki manje ou manje, lè konsa li eksite emoyid la epi venn yo, tisi yo vin anfle nan anis lan, li vin fè ke lè ou twalèt ou ka wè e ou bay anpil san epi ou gen difikilte tou pou twalèt. So, evite piman, evite jenjanm, evite bagay ki kapab eksite emoyid la. Men, resèt sa li menm li pral trete l pou ou menm. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen lay, jan w gade nan videyo m nan, w ap bezwen yon tèt lay. Nou konnen lay li menm li se yon antioksidan. W ap bezwen dlo tyèd. Ti kivèt sa w ap gade a, li rele Sitz bath. W ap jwenn li achte nan Amazon oubyen eBay. Li mezi bouch twalèt la. Ok? Li pa depase bouch twalèt la, li mezi bouch twalèt la. W ap gade la, w ap wè mwen mete dlo a. Pa kite dlo a twò cho. Epi kounye a, w ap mete lay ou sot pile nan pilon an ladan l. Lè ke ou fin fè melanj sa a ant lay la e dlo tyèd la, kounye a w ap prale w ap depoze sitz bath sa a, ti kivèt la, sou bouch twalèt la. Epi w ap chita sou li pou pran vapè sa a pou yon bon 10 a 15 minit. Mwen garanti w si emoyid la li menm li te anfle, aprè ou leve w ap wè li pa anfle ankò. Lè ke ou fini, w ap pran yon ti mòso lalwa. Ok? W ap pran yon ti mòso lalwa, epi ou aplike li, ou mete l nan anis ou. Sa nou rele dèyè a. Se la ke w ap mete l. Mwen garanti w, ou fè sa, ou pa gen dwa di m pou pa santi ou jwenn yon gwo, gwo, gwo amelyorasyon. Si ou te genyen doulè, w ap wè doulè a ap disparèt imedyatman. Ok, ou kapab fè sa 2 a 3 fwa pandan semèn nan. Epi m ap tann ou anba videyo sa pou vin di m mèsi. M ap mande w, si w gen yon moun ki ap soufri ansanm avèk maladi sa, ou kapab pataje videyo sa ansanm avèk li pou l kapab jwenn solisyon ansanm avèk emoyid l ap soufri ansanm avèk li a. Pa bliye, si w genyen kesyon, kite yon kesyon pou mwen anba kòmantè la, te mèt se pa sou videyo sa, m ap reponn ou. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!